Ou va resevwa transfè gon jan pou ye. Sa rele bon weekend. Bon week, good weekend. Vwazin! Vwa. Vwazin! Sa k genyen menm? Non, li pa vwazin. Lè w va resevwa kòb ou di vwezin. Oh. Vwezin. Sa k genyen, kòman nou ye la? La nou la, nou la, nou la. Wi, nou, dan nou tou, nou pa, dan nou tou griyen. E nou. Toto m fè yon komisyon, Toto m di l fè yon komisyon pou nou. Pase mwen nan mon transfè. E sa m konnen, se depi w pa t rapid konsa la wi. M te gentan konnen yon moman w t ap rive sou mwen la. Wi. Depi e transfè. Nou te gentan panse l nan men w la tou. E tren n pran pou n rive la rapid, tren n pran wi. Tren, kote n t ap soti n pran tren an? Ah, m panse Boston n ap soti. M bliye. E, men mwen, men mwen, men mwen, men mwen. M toujou panse Boston ye. Komisyon tonton te voye pou nou la wi. On transfè la te fè pou nou. Men m ap ba nou li, n ap tann. Vin la tou swe tou bouke dèyè l. Pa chanje kòb nou, nou ba nou jan yo voye l la. Jan blan voye l. Ou tou ta chanje kòb pou moun. Kòman pou m ta. Ou tou ta chanje kòb pou moun. Kòb mwen pede viktim. Kòb mwen pede viktim anba men w. Kòb yo pran tyas. Men ni tonton nou voye li. Redi l ap redi lòt bò a. Tande, men ni. Li voye 20 dola. 10 dola pou ou, 10 dola pou Bagèt. Aranje nou, kòm fò nou chanje l pou nou chak pran pa nou an, n a degaje nou. Kòman w di tonton di an? 20 dola l voye, 10 dola pou ou, 10 dola pou Liza. Ok. Ah, sa pou mwen Azla? Wi, e pou nou de a wi li ye. Ou pa t tande lè m di sa? Ban m tounen. Bay, ou mèt bay tonton li. Di l mwen menm, di l mwen Azla n pa pran l. N ap ekri yon lèt, met nan yon anvlòp nou voye ba li menm. Ah, li pa janm gen lòt bagay ke 20 dola? Mezanmi, fò nou konprann sa wi tande. An pa pran lòt ke 20 dola? Poko, poko, fò n tande nonm site. Oh, e pou revolisyon pou nou fè sa? Sinon, e pa 20 dola l ap toujou voye ba nou? Revolisyon pou kisa? Pou bay 20 dola sa la. E pa tounen pou nou voye l tounen ba li? Pou m pa pran pa m nan voye l tounen bay tonton? Li twò piti. M pa t voye moun pati non. M pa t voye moun pati. Retire m nan voksal ou. Retire m nan voksal ou. Bon mezanmi pou moun nou pa konnen yè redi moun ap redi Sa pa gen karaktè. Kòman sa? 20 dola tou? Wi, Chak jou l voye 20 dola. Gen moun k ap tann 5 dola. Pa ase. Li di Gen moun k ap tann 5 dola nan men moun peyi etranje yo pa jwenn. Bon, si m te gen m t ap met sou li. Ou t ap met sou li, voye l ba li. Men, di l mwen Mazla pa bezwen. E pa m p ap tounen. Se pou l ap tounen, pou l ap tounen pou kò l. Grangou. M met grangou. Moun nan di nan peyi etranje an, moun fredi, l ap touye tèt li, l voye 20 dola ba nou, pou nou separe. L ap toujou fè nou sa. Ou te voye l pati pou ou. Wi, misye gwo lide, depi l piti li gen gwo lide. Moun yo pa gen bil pa yo pou yo peye. Sa 20 dola ka fè? Li ka pa ka fè pou ou, men lòt li ka fè. Pa m nan fè, pa m nan fè, pa m nan fè, pa m nan chaje bagay pou l fè. Pa m nan chaje bagay pou l fè. Sa w ap fè, w ap pran nou oubyen ou pran? Menm m ap pran pa m nan. Mwen m pa bezwen non. Moun nan ap kouri lòt bò a pou ice. Ice maten midi lè swa nan kò moun. Ice. Depi moun nan soti la pou ice. Ice kouri dèyè yo. Sa vre, gen moun k ap tann 5 dola. Yo pa jwenn. Ou menm ou jwenn 10 dola, w ap pran yo, ou pa bezwen. Ok, mwen m bon. L ap toujou betize a figi. Kounya l voye 20 an pou moun separe. Li bon, menm 21 dola l pa janm voye non. Depi m nan pwoblèm, apre Letènèl m rele, tonton m rele. Ki pwoblèm sa ka rezoud? Tonton m konnen, depi m nan pwoblèm la pou tonton m konnen m rele. Ou p ap janm voye plis ba ou, grangou, visye. Ah, zafè w. Men chak moun bezwen afè pa yo, tande, ou menm ou pa bezwen li menm li bezwen kite li. Epi vwazin ban m di w bagay tou. Ok, lè m nan pwoblèm m rele tonton m. Lè tonton m gen pwoblèm, kiyès li rele lòt bò a? Li pa gen moun pou l rele? Li pa gen moun pou l rele. Ah, ou pa wè sa tou non. Mèt grangou. Bon, nan sans sa, li mèt te grangou sa, m dakò avè l. Di l mwen menm, mwen menm, menm, Bagèt voye l tounen ba li. M gad si l pa fo. Li pa okenn fo. Voye l tounen ba li. Atan mwen menm, m ta fè moun ap pran sa figi m tout jounen, 20 dola, 20 dola, 20 dola. M ale. Fè moun kouri. M ale. Vwazin m ale. E gwo lide, kite gwo lide. E gwo lide w ye, e gwo lide w ye. Tan m vin la. Wi, m ale. Ann ale. M ale. Ou gentan ale? Wi, n ale. Te bezwen nou? On ti bagay m gen anndan la m fè la. Sa l ye la? On ti bagay ou gen anndan ou fè? On ti bat bouch. On ti dira somon. W ap manje bagay? Wi, m ap rete yon ti bagay mwen. Enben ok. E ou menm sa? Sa l ye la? On dira somon? Dira sos somon. Pou kiyès? Pou mwen oubyen pou li? Bon M pa fè pou pèsonn non. M ofri nou si n ap manje, n ap manje. W ap manje? L ap manje, l di. M pa manje anyen. Si m ap manje mwen menm? Wi. M p ap riske. M pa santi m ka met grès sou lestomak mwen pou kounya la. M pa nan grès sou lestomak mwen. Pou 20 dola k nan men w nan? On ti pla fwi m pral achte deyò a la. Ou byen fèt. Fwi. Men mwen monchè, m voye rele m ou di si m ap bat ou ankò. Men mwen. Moun ki moute sou men mwen men mwen konsa menm. Ou pa grangou? Si m pa grangou? Tankou chen. Tankou chen. W ap voye m achte? Wi. E sa w fè pi byen, voye w achte a. Wi men, se ma fason. Men, al kot pitit vwazin nan anlè a. E sèl la m wè w poko manje nan zòn nan. M ap kenbe diyite m monchè, ou konnen m ap koze, m ap koze a pitit vwazin nan wi. W a tou kwaze avè l. Sa mache la. Achte 50 goud piyaman ba m nan. Achte 50 goud piyaman ba pou nan men pitit vwazin nan? Ou blaze m. Kòman? Ou konn m ap koze a tifi an. Bon, epi a meyè pou ou p ap tou kwaze avè l pou pale avè l. Si e manman ki vann mwen, m pa gen pwoblèm. Men depi e tifi an m jwenn, m ap santi m mal, m ap santi m jennen. M prèske renmen avè l wi. Men w ap toujou nan okazyon menn. M achte m nan mal parèt, ak ki figi m al parèt devan tifi a? Vann mwen 50 goud piyaman ba. Si m voye yon lòt moun al achte l, ou p ap manje non frè. M p ap manje. Gwo konbo lage m la non, gwo dyèl ou lage m la wi. Ban m ban m achte. Dakò, voye Jeff mwen. 50 goud piyaman ba. Vin avè l san efò, fè bay mò goujou m ba ap koule kite l koule, ou pase dwèt ou m pa ladan non frè. Li mare dwèt mwen mòje. M byen kontan konn sa. 50 goud piyaman ba, nan men pitit vwazin nan. Wi. Si m voye yon lòt moun mwen, si m kanpe nan wout m voye yon lòt moun, w ap dakò? Lè w voye lòt moun nan, moun nan vini, m ap bay moun nan, m ap ba ou tou. M pa ka bay de moun. Fè vit tande apa men. Fè m rayi woy. Reziyasyon fè lòm. Vin achte! Sa w vle? Hein? Sa w vle? M bagay wi m vin achte la. Ki bagay ou vin achte a? M bliye salye w bonswa. Bonswa. M pa janm wè w non. M la wi. M bagay m vin achte la. Kisa? Bagay la pa gen non? Fè m timid. Oh. Ou pa gen pizza? Talè. Nan jwèt ou vin pase moun isi a? Humm. W ap mande si pa gen pizza, depi kilè w te konnen nou te konn fè pizza la? An nou pa vann, nou pa vann ankò? Ou fèk vin ret nan zòn nan, dat ou nan zòn nan, e pa la nou ye ansanm, w ap mande m pou pizza. M panse nou, m panse nou nou vann pizza la wi. Antouka, m wè e nan betiz ou vin pase moun la. Ah, m pa janm wè w, ou poze? Wi, m poze. Ok. Nou dakò? Ebyen ok. Mesi. M pa gen kè m mande piyaman ba. M pa gen kè, m pa gen kè, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab. M tèlman, m tèlman renmen l. M te di, m te di misye m pap ka, m pap ka vin achte piyaman ba. M gen nan di m pap ka vin achte piyaman ba, voye yon lòt moun. Si m pa vin achte l, m pap manje. Lizla m kwè nan ou. 1, 2, 3, 4. M santi m fèb, m ap gen kouraj. 1, 2, 3, 4. Vin achte! Vin achte! Sa w vle? Ban mwen 50 goud piyaman ba. 50 goud piyaman ba. E sa w te vin achte a? M rekonèt ou? 50 goud piyaman ba m mande w madanm. Kote m rekonèt ou? M konn ou? Fè rapid. Depi kilè? Fè rapid. Ya mwen vin achte la. Chwal la. E de chantè pale.